Bonjou, bonswa tout fanatik, tout zanmi, sipòtè Back 509. Kòman nou ye? Mwen espere ke n ape tchenbe, n ap fè rezistans. Bò kote pa nou, n ap fè brav, n ap fè brav, malgre tou, n ap fè brav. Nou kapab remake epizòd 3 ki ta sipoze disponib depi samdi ki sot pase la. Men jouk kounya la, sa poko, li poko rive disponib pou nou kapab gade e kontinye detant nou ansanm. Petèt ou k ap mande kisa ki pase, kisa ki koz ki fè ke li pa rive disponib nan lè li ta sipoze disponib la. M panse ke n ap gen plis detay pa lòt aktè nou yo. Men kite m di nou, vandredi ki te 12 desanm nan, nou te al choute. Se te yon jounen ki te vrèman difisil, ki te long anpil pou nou. Yon jounen tounaj de 8 è pou 5, 6 è. E se te vrèman yon jounen difisil ki te ka koute nou lanmò. E konsa tou, te gen moun ki te kapab nan prizon. M panse yonn nan moun ki te kapab plis viktim pa rapò a sa k pase nou an, e se te aktè pa nou an, Djouley. Bon, ban m kite nou ansanm avèk lòt mesye yo, petèt ki gen lòt pawòl pou di nou. Mezanmi moun yo, koze yo anpil. M ap kite nou ansanm avèk aktè wi. Ok. Bon, jan gran frè di l lan, pa gen lanmò, men ka grav. E pa gen souri, men n ap fè brav. M panse depi w wè figi sa, w deja konnen se aktè pa w la. O wi, ti machann dlo a, moun k ap ba w dlo dous, dlo fre. Bon, m pa gen pou m pale anpil. Pou m wè sakrifis staff la ap fè pou pote bèl pwojè sa pou ou, epi pou se rekonpans sa l ap jwenn. E lè pwojè a lage, men nou sou 2 epizòd, nou poko ka fè yon ka like. Pou yo toulède, pa pou yon grenn non, pou yo toulède. Nou pa fè yon ka like, nou pa fè yon ka views, nou pa fè yon ka kòmantè pou yo toulède. M pa bezwen di w pou yon grenn. Men. Bon kout 2 epizòd ou pa fè 500 views epi. Men se kout ankourajman. Aprè tout menas lanmò, swaf dlo grangou, kot ankourajman? M ap mande nou silvouplè, lè pwojè yo lage, fè nou wè kòmantè yo plis, fè nou wè views yo plis, fè nou wè like yo, pataj yo. Epi chanèl la bezwen avanse plis nan nonb dabòne. Silvouplè fè sa pou nou. N ap plis ankouraje, n ap plis travay san kanpe, n ap plis gen fòs. Jan m te di w avan se te aktè pa w, Wid, ti machann dlo a. Tchaw! Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm ak God la. Ok, pou nou menm, pou nou menm, nou pa anfòm. Paske sa k pase a vrèman tris. Pou mwen, n ap retire strès, epi nou menm n ap strese. Ok, sa k rive a, m pa ka dekouraje nou. S on fòs, s on fòs i ban nou, pou nou mete plis motivasyon nan sa n ap fè a, epi pou nou pa janm dekouraje tou, n ap fokis nan sa n ap fè a, n travay plis. Ok, mèsi guys. E sa m t ap di. Bon. E ta sanble nan tout moun ki pale la sèl mwen ki souri. Franchman m pa konn pou ki rezon m oblije souri. Dèfwa nou ka ap ri men se diferan de sa yo. Ok, ya. E Wid sot di yon pawòl la ki yon ti jan plezan epi enèvan tou. E 5, ou pa imajine w yon pwojè ki pafwa nou pa dòmi, nou pase jounen grangou nan tounaj e tan dot, e kounye a menm lavi an nou menase. Kounye a nou fè sakrifis pou nou ta pote pwojè sa pou ou, epi ou gade lè pwojè a lage, yon kantite views minim. Bon, jan PDG sot di a, vandredi ki te 12 desanm 2025 lan, nou te ale nan tounaj. E kote ki nou t al pran sèn pou epizòd 3, pou finisman epizòd 3, 4, 5. E pandan ke nou te sou lye kote nou t ap ta pral tounen sèn ke nou te gen pou nou pran nan jou a, te gen yon ensidan ki pase kote ke Djouley, aktè pa nou an, te kapab mouri, e te kapab pèdi lavi, e nou menm, menm ki te la sou lye a, nou te kapab menm ale nan prizon e pèdi lavi an nou tou. Zam rale, manchèt rale, e nou konnen jan peyi a ye deja. E pwoblèm ensekirite, yo te arive pran nou pou sa nou pa ye. Yo arive bay nou tit de vòlè. Donk sa te fè nou mal anpil. Sa te fè nou mal anpil. E jiska prezan fò m di nou sa fè nou mal anpil. Se yonn nan rezon m panse ki fè ou poko ka twouve epizòd 3. Paske poko gen anyen ki di, ki di ke nou pap sispann ansanm avèk, ansanm avèk bagay sa. Se pa ke nou dekouraje nan yon sans, se pa ke nou dekouraje nan yon sans, men fò m di w nou dekouraje nan lòt sans. Bon, m ka di nou dekouraje. Fanatik yo, nou dekouraje. Se pa sa k pase a k dekouraje nou non. Men se jan pwojè a ap mache a, se jan chak grenn epizòd yo ap mache a k fè nou dekouraje. Malgre sakrifis yo, kòmsi sa k ap rive. Si nou toujou anvi wè dlo kè m. Men an retou nou pa jwenn, nou pa jwenn lòv la. Si nou toujou anvi wè dlo kè m, montre nou ke nou sou sa. Sakrifis la pa peye. Mwen te di sa avan pwojè a lage, chanèl la dwe fè yon K follower. Sa vle di m dwe gen 1000 moun m wè la nèg yo ki kanpe flat anba chanèl la. Men sa pa ta rive fèt, staff la te rale zòrèy an mwen. Fò m di nou byen, m son moun ki pran desizyon depi bèl bonè avan sa rive m gentan pran desizyon an. Men non lè w ap fonksyone an gwoup, lè w ap fonksyone an kolektivite, donk gen bagay ou oblije pa ka ale ansanm avèk gwo ponyèt. Bon jan m di nou an deja, mwen menm m swete aprè sa k sot pase a, jan m di nou, nou te ka pèdi lavi an nou, gen nan nou ki te ka nan prizon jodi a. E sa se pa yon istwa pou vin fè w, nou sa vle di nou makiye yon bagay pou nou vin fè w, pou nou vin fè w. Men se sitou yon bagay ki reyèl, ki reyèl. Donk jan m di nou an, mwen renmen, e Back 609 renmen nou anpil. N ap travay maten tankou lannwit, lajounen tankou aswè. Mwen mesi m ap byen pase. E lajounen tankou aswè pou nou kapab satisfè w chak jou. Ou menm tou gon grenn bagay ou ka fè. Yon grenn bagay ou ka fè, se fè nou santi ke ou ansanm avèk nou nan travay ke n ap fè a pou nou pa dekouraje. Dayè sponsor, nou menm manke sponsor pou nou pa di nou pa. Nou pa gen. Nou pa gen sponsor. An gwo, se ou menm k ap gade videyo a ki sponsor nou. Pa met nan tèt nou gon moun lè n ap ale nan tounaj ki ban nou tan pou nou fè. Nou ka remake sa tou nan jenerik yo. Ki ban nou tan pou nou fè, pou nou bay. Epi, pa bliye deviz la. Nou konnen l, nou se bak. Nou pa fè bak. Men pou n pa fè bak, ou ladann, li ladann, li ladann, nou ladann, ou ladann. Enben fò ti chante mizik pwojè a pou nou Bruno. Depi jou nou rankontre. Tout bagay vin gen sans. Tankou solèy ki leve pou chofe tout esperans. Chak mo ou di fè kè m tranble. Ou se lapè m, ou se flanm dife m. Quand tu n'es pas là, tout devient froid. Mon âme s'éteint sans ta voix. Mais quand tu viens, tout s'éclaire. Tu fais battre mon cœur comme une prière. Li se lanmou m, san li yon segonn pa ka pase. Elle est mon oxygène, mon univers enchanté. Without her I'm dry. I'm lost inside the rain. Sua luz me calma, me salva.